popilè sou entènèt epi yon gran machann sou entènèt avèk 1 milyon followè sou Instagram li. L ap fè anpil kòb gras a yo menm. Si w pa de kiyès n ap pale, ebyen nou vin pale w de D-Perfect avèk Blondedy Ferdinand. Wi, ou byen tande, Blondedy ak D-Perfect. Yon bèl koup ki fòme pa 2 atis ayisyen sou entènèt la. Men jodi a nou pa vin pale w de kòman y ap viv, men pito se kòman y ap depanse lajan yo. Blondedy ap fè lajan nan vann pwodui, nan mizik, avèk lòt rezo sosyo yo. Men l ap depanse lajan yo pou l ka fè piblisite, achte bèl machin avèk bèl kay sèlman pou fanmiy ni. Si w anvi wè kòman y ap depanse lajan yo, ebyen, peze bouton w wè ki make abòne a, epi peze bouton w wè ki make notifikasyon an pou lè nou poste yon nouvo videyo, epi YouTube ap tou anonse w sa. San pèdi tan, w ap tou jwenn li. San pèdi tan, ann ale! Pa gen moun k ap gade videyo sa ki konnen kiyès ki Blondedy ak D-Perfect la vrèman. Ann al dekouvri ansanm biyografi de D-Perfect apre n ap pral gade pou Blondedy Ferdinand. D-Perfect, vrè non li se Danger Jameson Junior. Li fèt nan vil Pòtoprens e li grandi nan vil Pòtoprens nan ane 1995. Aktyèlman li gen 26 an. Karyè D-Perfect kòmanse depi an ane 2015 avèk premye mizik li ki te rele Pa ka di w. E D-Perfect lage premye videyo li an ane 2016. E answit, D-Perfect premye soti mizik ofisyèl li ki te rele Number One Lady. E aprè mizik sa te tou soti, li te tou vin popilè atravè tout peyi a. E tout rezo a nèt te bloke akoz de mizik sa. Paske mizik la te vrèman bèl. San pèdi tan, ann gade kounya biyografi de Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand fèt nan ane 1986 nan vil Pòtoprens. Li se yon atis ayisyen e l ap viv Etazini. Yo te premye konnen l an 2003 pou premye wòl li te jwe nan fim I Love You Ann nan. Si n ap pale de sinema li patisipe ladan l, videyo ap pran twòp tan pou l ta tèmine. Li te lanse nan mizik avèk atis la ki rele J-Beatz, yo fè yon mizik ansanm ki te rele Renmen m renmen w. Epi avèk Marcel, li te vin lage yon lòt mizik ankò ki te rele Fanm 2 pye pantalon. Mizik sa te fèt pou te ka revandike pou dwa fanm yo genyen e ki pa aplike. Nan yon mwa aprè, li te vin lage twazyèm mizik li avèk atis sa ki nou tout konnen ki se Fantom. Mizik sa te rele Ki palmarès ou e li te fè yon bèl siksè sou YouTube. Moun sa yo trè popilè sou Instagram, Facebook avèk YouTube menm. Pa kont, Blondedy Ferdinand gen pwòp shop li, l ap vann pwodui kosmetik avèk plizyè lòt bagay sou li ankò. Li gen yon krèm ki rele Blonde-like Carrot ki vann 399 dola sou sit wèb li a. Li se premye atis nan HMI la ki premye fè 1 milyon de view sou YouTube nan sèlman 24 è de tan. E li se dezyèm atis ayisyen ki rive nan 1 milyon dabòne sou Instagram aprè Rutshelle. D-Perfect ap woule plizyè mak machin, yon Kia epi li gen yon bèl modèl Jeep sou Instagram li te poste l yon lè. E machin sa vann chè anpil. Avèk iPhone 12 ki vann omwen 1200 dola ameriken. Blondedy Ferdinand gen yon chèn YouTube ki genyen plis pase 182 mil abòne, li fè omwen 1500 dola pa mwa sou YouTube. Nan shop Blondedy Ferdinand an, li fè menm se 5000 a 10,000 dola pa mwa. Nou itilize yon videyo ke nou pa gen dwa aksè ladan l, men n ap mete link lan nan deskripsyon an pou w kapab al sipòte chanèl sa. N a pral montre w yon videyo kote Blondedy Ferdinand ap achte yon bèl Jeep 2021 pou manman l. Li fè manman l kado yon bèl Jeep 2021. Ann gade ansanm. That's your car. That's my car? Yes. So, sorry. Mwen menm tèlman sezi kle a tonbe. You buy the car for me? Yes. Oh my God! Donk, ou rive nan fen videyo a. Donk, yon fason pou kapab sipòte nou, desann anba nan kòmantè a, epi kite yon bèl ti mo pou nou ki ou konnen k ap fè nou plezi. Epi pa bliye, pale nou de ki atis ou t ap renmen nou pale de pwochen videyo a. Donk, se nou menm ki pou chwazi de ki videyo nou t ap renmen ke m fè. Mèsi anpil.